Men madan Penmba, tifi tèt dread mare ke ou pa vle wè a. Si w poko abòne a chanèl la, ale sou YouTube mete Landy Milien. W ap ka wè tout ti videyo m fè pou ou, silvouplè, ede m pataje yo a yon lòt. Gen 10 bagay ou sipoze konnen de yon fi. Kit ou renmen ansanm avè l, kit ou marye ansanm avè l, ou sipoze konnen yo de yon fi. Premyeman, yon fi renmen yon nèg ki kyè pou li, ki demoutre ke l kyè pou li. Ki kyè de vant li, ki kyè de bezwen li, ki toujou ap di l bèl. Se pa tankou e moun deyò k ap di l bèl, fò toujou ap di l bèl, ou toujou la pou li. Ou kyè nan tout sans. Yon fi renmen yon gason ki gen gason nan li menm. Yon fi pa renmen tankou lè l ansanm avèk yon gason pou gason ap panse tankou timoun. Gason an pa gen matirite, fi a pa renmen sa. Fi a renmen yon nèg ki ap panse pi wo pase l. Si jodi a nou t ap panse de sa, demen si Dye ve, n ap panse de yon bagay ki pi wo. Se pa sèl fi a pou nou kite tout bagay sa yo sou responsabilite l. Nou menm gason, pran men nou tou. Lè nou nan yon relasyon ansanm avèk yon fi, mèyè bak pou n wè, pou n panse pi wo. Yon fi pa renmen lè yon nèg ap bay manti. Yon fi renmen lè nèg la di cheri m sot deyò a wi, pou l konnen ke se deyò w soti. Yon fi pa renmen lè yon gason di l al travay epi li gentan rive jous Miami. Li gentan rive jous Gonayiv. Fi a pa renmen sa. Fi a renmen lè l gon nèg li gen konfyans nan li menm, li ka konte sou li. Kit li nan bon, kit nan move tan. Yon fi renmen lè yon nèg kenbe kò l pwòp, santi bon. Yon fi renmen lè w sou kabann nan pou w ap depoze. Yon fi renmen eseye yon bagay new chak jou. E pa toutan menm bagay, menm bagay, menm bagay. M konn tande y ap di fi bouzen. Fi pa bouzen vre. Paske lè l jwenn yon nèg li renmen an, l ap fè tout sakrifis pou l ansanm avèk nèg lan. Yon fi pa bouzen. Yon fi si l nan relasyon ansanm avè yon nèg, si l ap chèche sa l bezwen an, si l ap goumen pou sa l bezwen an, atansyon kèlkonk, afeksyon l pa jwenn li, of course li pral chèche l deyò. Of course l ap kite w pou l al pran yon lòt byen vit. Pa bliye, se yon sèl vi nou gen pou nou viv, nou pa gen 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ou konprann? Yon fi renmen lè yon gason ap chouchoute l, mete l an premyè. Yon fi renmen lè yon gason toujou ap soti ansanm avè l. Fè ti aktivite. Mete fun nan relationship lan. Yon fi pa renmen lè gason gen plizyè zanmi. Paske sitou zanmi yo konn lage nèg yo nan move bagay wi. Fè nèg yo fè vakabon. Yon fi pa renmen sa. Yon fi, pafwa, yon fi toujou ap kriye de lanmou, gason an pa ba li, epi deyò, gason an ap fè tout sa k pa sa, tout sa l pa t sipoze fè, tout sa l te ka fè ansanm avèk fi a anndan, se yon lòt fi l ap ba li l deyò. Epi lè l anndan, l ap pran pòz tout bagay nan nòmal yo. Yon fi renmen yon gason ki konprann li. Yon fi pa renmen lè gason lage tout chaj yo sou do l. Ou wè yon fi, yon fi ap moute lesyèl pa do. Ou wè yon fi, yon fi ap kòmanse mache nan pwent lanmè a pou l konn bout lanmè a, Nan mache pou yon nèg. Pa gen yon bagay yon fi pa fè pou yon nèg ke l renmen. Men nou menm, sa k fè nou pa chèche konprann li tou? Yon fi pa renmen lè l soti, tankou si l mennen w nan dine oubyen w mennen l nan dine pou l ap peye. Pa gen pwoblèm, w al nan dine ansanm avè l on fwa, de fwa w peye. Men pa depann de fi a. Fi a renmen li gen yon nèg pou nèg la reskonsab. Fi a pa renmen lè li nan yon relasyon pou l santi l poukont li. Gen de seri gason, yo panse se travay, peye bil nan kay la, met manje nan kay la ki pran swen yon fi. Non, e lanmou an kote l? E afeksyon an kote l? The caring, kote l? Genyen k ap di, oh, m ba l tout sa l bezwen wi, m pa gen, li bouzen, li pa konn sa l vle. Non, cheri. Lè w wè w gon fi nan men w, w wè l kite w oubyen l al pran yon lòt nèg, sa vle di ke gen yon ti bagay ki pa mache. Paske pa gon fi k ap gon gason nan vi l li renmen pou l al fè vye tenten deyò a. Men nou menm, anvan nou ansanm avèk fi a, chèche konnen kisa yon fi renmen, kisa yon fi pa renmen. Fi a pa renmen lè gason ap mande l lajan toutan. Fi a konnen lè yon gason bezwen. Pa mande l, l ap deja wè se yon ti grangou w ye, menm si ou pa panse de sa. Fi a pa renmen sa, yon moun k ap mande l. Fi a pa renmen lè l sou kabann nan, se li menm ki pou toujou ap manyen w, ki pou ap di w cheri m anvi. On lè, fò w di cheri m anvi w tou. Yon jou fò w alonè tou. Yon fi toujou sansib pou tout bagay, pou love, pou atansyon, pou tout bagay. Yon fi renmen lè yon gason ap ba l ti sounon, rele ti cheri, rele l bebe. Yon fi pa renmen lè w ap kouche fanm agoch adwat. M konnen nou menm gason, nou pa ka rete a yon sèl fi. Men li t ap pi bon si nou pa kite fi a konnen. Paske le moman fi a konnen, pa konnen love la, amou an menm jan. Si w wè fi a ba w yon chans yon sèl fwa, de yon bagay ou fè l kèlkonk, m ap pran egzanp si ou twonpe l, li ba w yon chans premye fwa. Pa panse ke l bliye, ou fè l yon dezyèm fwa, pa panse l bliye. Wè yon fi, wè tèt yon fi, wè lè w fè l yon bagay ki mal, s on bokit k ap ranpli, ranpli, ranpli tout sa w fè l ki mal, li met nan bokit la. Tout sa w fè l ki mal, li mete l nan bokit la. E lè bokit la rive l plen, e bokit la ap koule, dlo ap koule tankou s on bokit ki plen dlo k ap ranpli, ranpli. Men lè l resi plen an, fò w deja konnen ke bokit la, dlo a pral tonbe atè. Li p ap kapab ankò. L ap bouke. L ap di ase sètase. Bokit la plen twòp. Lè w gen yon fi ou sipoze respekte l. Ou bezwen pran lòt fi sou li, kite l. Kite l. Al pran yon lòt. Men kite l, pa blese kè l. Paske le moman ke ou blese l yon fwa, li p ap bliye non cheri. Li toujou la, men love la p ap menm jan. Sèks la p ap menm jan. Sitou lè w twonpe l ansanm avèk zanmi w, oubyen moun nan pa bezwen zanmi w si w twonpe l, men pandan l ap fè sèks ansanm avè w la, l ap panse, l ap di waw, menm jan w ap fè ou moute pye m agoch adwat la, se konsa w te konn fè lòt la. Menm jan w ap vire m tounen, se konsa w te konn fè lòt la. Love la p ap menm. Gen yon fi k ret nan relasyon, l ap priye Bondye, priye Bondye pou nèg la ka chanje, nèg la pa ka chanje, li oblije ba l vag, li pa ka pran ankò. Lè l al pran yon lòt, Epi nou menm n ap rele l bouzen. Non. Lè w ansanm avèk yon fi ou sipoze respekte l. E sa fè m toujou ap toujou di sa nan videyo m yo. Ou ansanm avèk moun ou respekte l nan tout sans. Si w konnen l pa renmen yon bagay, si w pa vle l fè w yon bagay, pa fè li. Pa konnen ke w pral mache adwat agoch, adwat agoch, kouche fi, kouche fi, kouche fi, li menm li pral dakò a sa. L ap santi ke e paske l pa bèl, e paske ti kò a pa nòmal, ou bezwen yon moun ki pi bon pase l, se sa l ap panse, le moman ke w fè sa. So si w konnen ke w renmen fanm nan, ou vle viv avè l, ou vle gen yon relasyon ansanm avè l, respekte l. Respè, nimewo 1. Afeksyon. Chèche pwen sansib li. Respekte l, sa m li menm m ap toujou di l, pase fi a renmen respè, tankou lè l ap mache nan lari a li pa ta vle, li pa ta vle tankou pou yon lòt fanm ap gade l, le moman ke li wè yon lòt fanm ap gade l mal li deja panse se yon bagay. Fè respè w. Si l ba w respè ou sipoze respekte l tou. Sa se ti detay sa yo m te genyen de fi. Gen plizyè bagay, men se a sa m ka vini jodi a. Lè w ansanm avèk yon fi ou sipoze respekte l. Ou wè m ap di respè a anpil, paske se li ki pi enpòtan nan relasyon.